Mwen se yon Ayisyen e mwen marye avèk bèl ti madam sa. Donk, semèn sa n ap reponn 2 kesyon ankò. Nou p ap kenbe w twò lontan. Donk, se 2 kesyon sèlman. Premye kesyon an se sa anlè a la. Donk, yo mande nou, èske nou konn fache? Non, nou pa konn fache. Donk, non, nou pa konn fache. Menm pale anpil, ni pale anpil, ni anyen ditou. Nou vrèman antann nou byen. Se 2 bestie ki la, donk nou vrèman antann nou trè byen. Dezyèm kesyon ke nou poze nou, donk n ap reponn li, se kijan madanm mwen rele? Donk, bebe, kijan w rele? Mwen rele Fibs. Ok, ok. Donk li rele Fibs. En bebe, kijan mwen rele? Ou konnen, ou Chris. Ah, yeah, mwen konnen, I guess, yeah. Mwen rele Chris. Donk, de tout fason, tou, si w gade non an la, ou ka wè ke non nou make la, se Fibs Chris. Fibs Chris. Epi tou, si w ap chèche nou tout kote, si w ap chèche nou sou TikTok, Facebook, YouTube, tout kote w ap chèche nou, w ap jwenn nou. Donk, si w ap chèche platfòm yo, sou platfòm yo, ou mèt al chèche nou, w ap wè nou la, Fibs Chris. Antouka, donk, nou reponn 2 kesyon semèn sa. Èske nou konn fache? Non, nou pa konn fache. Kijan li rele? I guess nou pa mande non. Li rele Fibs e mwen rele Chris. Ok, mèsi dèske n gade. N ale. N ale.